Salut, salut, kòman nou ye? E se avèk anpil plezi ke nou retounen lakay ou jodi an pou nou kapab pale w de yon sijè ki ase enteresan, ankò yon fwa. E se yon sijè de toujou fwaye. E jodi an, koze legliz e plis baze nan moman yo la sou fwaye yo, paske nou remake ke e nan fwaye yo gen anpil deriv, nan fwaye yo gen anpil difikilte akoz de mank de konpreyansyon de moun ki ansanm yo. Sijè nou jodi an, se pou ki rezon yon gason oblije leve men sou yon fanm? E yon moun ke li di li marye avèk li, yon moun ke li di ki se zo kòt li, yon moun ke li di ki se madanm li, li te gentan fè l pwomès pou l renmen l nan bon kou pou move tan, poukisa, ebyen, yon gason oblije leve men l sou yon fanm? Ban m di nou trè byen, mesye, mesye, ban m di nou sa trè byen, medam yo pa pitit non. Yn fwa ke yon fi chwazi marye avèk ou, se lanmou ki pouse l pou l marye avèk ou, rete avèk ou. Ebyen, li pa yon bèt. Fò w trete l tankou moun. Fò w trete l tankou imen. E se si w ap gade nan syèk nou ye a la, yo pa kale menm timoun. Yo pa leve men sou menm timoun, alevwa granmoun. Pou rezon sa a, mesye, nou vin di nou trè byen ke li inadmisib pou nou ap leve men sou madanm nou. Li pa fè byen ditou pou chwazi marye avèk yon moun, w ap kale l paske swa l di w yon bagay ki pa bon, swa ke l fè yon bagay ki pa bon, ou ebyen rale sentiwon w, w ap kale l ou ankò w ap batay avèk li. Kot lanmou sa a lè n te fèk rankontre a ale? Lè nou te fèk kwaze a, kot lanmou sa a fè? Lè kot lanmou ki pouse n arive marye a, kote l? Èske lanmou sa a li avèg? Èske lanmou sa a, ebyen li disparèt? Èske lanmou sa a li pa egziste ankò? E se si nan majorite fwaye ayisyen yo, se toujou konsa. Apre w fin marye avèk moun nan, moun nan li chanje kòrèkteman. Moun nan li chanje kòrèkteman. Ebyen, gen de bagay ke l pa t konn montre w, atitid ke l pa t konn bay, ebyen se yo menm l ap bay. Men non, moun ki avèk ou a, se yon èd li ye pou ou. Menm jan Bib la di a, m ap fè yon èd sanble avèk ou, sanblab, k ap la pou ede w. Èd sa a, moun sa k ap bò kote w la, se pou l ede w ke li ye. Se yon èd li ye. Ebyen, Bib la pa t di w konsa ke l ap ba w yon ti bourik pou kale. Li pa di w l ap ba w yon ti cheval pou wonfle. Li pa di w l ap mete de lyon nan kay sa a, enben pou youn ap devore lòt. Men se de moun, de kretyen vivan ke, enben, ki te marye, ki te met tèt yo ansanm pou yo te kapab viv. Lè w chwazi yon moun pou marye avèk li, ou marye ou pou viv avèk li, se pou yon lavi miyò. Pou ki rezon? Paske ou menm ki se gason an, lè w fin marye avèk yon moun, ebyen, se plis posiblite ou vin genyen. Wè li, si ke yon moun, ou pou kò w, ou wè w fè siksè, w ap viv pou kò w, ou wè w fè siksè, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Paske reyisit pa fèt endividyèl, li pa osi fasil. W ap toujou gen yon èd, w ap toujou gen yon moun ki ede w arive soti nan enpas ke w te ye a. Ebyen, lè fi a avèk ou nan kay la, li se yon èd. Bagay yo, bagay ki te kapab fèt nan 2 jou, ebyen yo fèt nan yon sèl jou. Pou rezon sa a, mesye, se pa yon ti bourik ke w gen nan kay la. Pa leve men sou fi ke w marye a. Pa leve men sou fi ke ou avèk nan kay la k ap pran swen w, k ap ba w manje a. Se sa k fè medam yo konn mechan pafwa. Lè nou fè yo mechanste konsa, enben yo fè nou mechanste, yo rann nou parèy. Mesye, li pa akseptab. N ap viv nan 21èm syèk, e menm si n pa t ap viv nan 21èm syèk, ebyen, moun ke w avèk li a se yon imen ke l ye. Pa menm panse l de fwa. pou li di konsa ou pral leve men sou moun ke ou avèk li a. Si moun nan li fè w, li di yon bagay ki pa bon, se pale, se dyalòg. Se chèche konprann youn ak lòt. Se pa nan kesyon tirani antre nou de a pou gen pwoblèm antre nou de a, difikilte, pale anpil, an pakèt move mo k ap lanse pandan ke nou di nou te renmen. Nou di konsa lanmou ki mete n la. Lanmou ki fè n arive marye. E m te kanpe m te di konsa, m ap renmen n nan bon kou move tan. E se si, lè n rive nan kay la, tout bagay chanje. Li pa bon. Li pa nòmal. E sa a, li pa pèmèt pyès kote. Gen moun ki pa bay madanm yo respè. Yo pale avèk madanm yo nenpòt fason. Pa bliye, avèk moun ou ye a, se yon imen ke li ye. Li gen santiman tou. Ou sipoze pran san w lè w ap pale ak madanm ou pou pale avèk li avèk, pou pale avèk anpil swen. Paske moun ki w avèk li a, li gen santiman. E m ap di nou sa sensèman mesye, yon fi chwazi marye avèk ou, m kapab di w, se yon privilèj ke w jwi. M di sa deja, si w ta fè yon bagay nan 5 an, w ap fè li nan 2 zan, 3 zan. Paske w gen yon èd avèk ou. Sa vle di, li enpòtan, li ekstrèmman enpòtan pou nou valorize moun ki bò kote nou an. Se pa lè nou nan lari pou n ap fè kòmsi n ap mache men nan lamen, tout moun ap di konsa, waw, entèl alèz ak madanm li, entèl trete madanm li byen. E poutan nan kay la, se de lyon. Nan kay la, se yon lyon ak yon kabrit. M ap di nou sa trè byen. Fòk nou degaje nou pou nou bay madanm nou love deyò kou anndan. Respekte madanm ou. Yon fi ki chwazi marye avèk ou e k ap fè manje pou ou chak jou, k ap lave pou ou, pase pou ou chak jou, ou sipoze respekte fanm sa a. Ou pa sipoze leve men sou li. Se antre de granmoun, se dyalòg ki genyen. Yo pa ka ale menm timoun ankò, se dyalòg ki genyen. Li pa yon bèt, se bèt yo kale. Se esklav yo kale, pa gen esklav ankò. Pou rezon sa mesye, sispann. Mesye sispann leve men sou madanm nou. Sispann leve men sou moun ki bò kote nou an. Sispann bat madanm nou. Paske Bib la pa vle l. Lemond antye pa dakò l. Sa vle di, si w te renmen l tout bon vre, ou pa t ap janm fè yon bagay konsa. Pou rezon sa, yon fanm pa yon bèt, yon fanm se yon èt menm jan avèk ou. Sa ke ou pa vle yon moun fè w, piko fè l. Moun nan gen dwa fè tout salte ke li vle. Men si moun nan fè tout salte ke li vle, ou pa kapab rete avèk li, kite l. Pa leve men sou li. Ou pa kapab viv avèk li, ba l vag, divòse, rete pou kò w. Paske moun sa a, ou pa kapab avèk li. Olye w al kenbe l, w al kale l, w al bat li chak jou w ap kale l, tout mak leve sou kò l paske w bat li. Mwen konnen gen fanm ki renmen sa tou. Wi, gen fanm ki renmen lè gason ap kale yo. Gen fanm ki renmen lè gason ap malmennen yo, ap kraze tout zo kòt yo, ap ba yo kout pwen. E m ap mande fanm sa yo, ki santiman nou genyen? Èske se santiman esklav la, santiman bèt la ke nou genyen pou nou aksepte yon gason ap leve men sou ou? Gen fi ki di konsa toutotan madanm mari l pa kale l, li pa santi l fanm. Ebyen moun sa a, li sipoze, ebyen, pran yon, bon, pran yon bouwo. E pa yon èt siprèm, e pa yon èt, yon gason dosil ke l sipoze gen nan men l. Paske li pa vle viv yon vi pèzib. Tout fanm ki konsa, ki dakò, ki renmen lè mari yo ap bat yo, se yon move santiman, yon move espri ki nan lavi yo. E fè priye pou ou. Wi, fè priye pou ou pou move lespri sa, move santiman sa ekate w. Paske ou pa ka wè, ou pa ka yon imen, hein, pou Pou mari w ap bat ou, l ap ba w kout pwen, l ap ba w tabòk, pou w santi w alèz. Pou w santi w alèz, ou santi w byen, ou santi w fanm, ou di ou santi w fanm. Ebyen, lè gason an ap kale w. Ou se yon sanwont, ebyen. Moun pa leve men sou moun. Ou pa nan batay. Se pa nan yon pak ke ou ye ak moun nan pou di, e kochon m konn wè ki nan pak, lè yo nan pak, lè yo pote manje ba yo, youn ap ba, menm prèske pa batay non. Youn ap chèche pran ti kal, youn ap chèche met nan vant yo. Menm batay yo pa batay vre. Sa vle di, mwen pa wè ki santiman yon moun genyen pou l gen yon moun li marye ki nan kay avèk li, ti krik ti krak li leve men sou li, ti krik ti krak li rale sentiwon l ap kale, ti krik ti krak l ap bat moun ki li avèk li, epoutan l di li renmen l. Li renmen l. Ayayay, kot lanmou sa a? Lanmou sa a kote li? M ap chèche l m pa wè l. Li renmen l, li renmen entèl. Epi chak jou l ap bat li. Chak jou l ap leve men sou li. Li renmen l. Mesye, ann sispann tande. Ann sispann ak bagay sa yo tande. Bagay sa yo, yo pa fè sans. Moun ou renmen, se moun ou pwoteje. Moun ou renmen, se moun ou toujou la kòm yon anj gadyen pou li. Moun ou renmen, ou sipòte l. Moun ou renmen, ou korije l. Moun ou renmen, se dyalòg ou fè avèk li lè l fè yon erè. Moun ou renmen, ou pa bat li. Ou pa leve men w sou li. Lanmou pa pèmèt sa. Lanmou pa pèmèt sa. Si w gen lanmou nan kè w, ou p ap bat madanm ou. Si w gen lanmou nan kè w, ou p ap pale mal ak madanm ou. W ap pran tout san w, tout swen w, enben pou w pale, pou w pa di move bagay. Ann pa bay tèt nou manti. Ann pa bay tèt nou manti. Lanmou pa gen de faz ladan l. On sèl faz. On sèl faz lanmou gen ladan l. Depi w renmen, ou dosil. Tout sa ki bon yo akonpanye lanmou. Lanmou pa mele avèk mal. Lanmou pa mele avèk bagay mechan, bagay mechanste. Lanmou pa mele avèk bagay sa yo. E m kwè nou konprann, e m kwè ke mesye, apati de jodi a, nèg ki konn bat madanm yo, sispann. E n ap sispann. Si w konn bat madanm ou, ekri nan kòmantè a. Di m, ou te konn bat madanm ou, ou pa bat li ankò, ou chanje. Tchaw, n a wè nan yon lòt videyo. Babay.